hello, tout fanatik mwen yo ki branche, se La Belle Noël, kòm nou konnen m sou Facebook kòm La Belle Noël, e nou konnen ke mwen gon paj ki rele La Belle Cuisine. Nou toujou wè m ap fè de videyo, men kounye a se pwofesyonèl, se premyè show ke La Belle Cuisine ap pòte pou nou. Kòm mwen te di nou ke m ap montre nou kòman pou nou fè akasan nan manyè ayisyen, ayisyèn nou an. So, sa ke nou ap bezwen pou akasan sa, se mayi. Mayi seche a ki grennen, gwo grenn mayi a ke nou ap bezwen, ok? Mwen itilize madan gougous, but nou ka itilize tout sòt de mayi ke nou menm ke nou jwenn, men se gwo grenn nan. N ap mete l tranpe pou 2 ou 3 jou nan dlo nan yon bòl. Apre 2 ou 3 jou, n ap pran yon ti sant ki si, se sant sa ke nou ap chèche. Ok, lè nou fin jwenn li, pou nou fè akasan, n ap bezwen esans, kanèl. Mwen itilize kanèl, the cinnamon sticks, but ou kapab ajoute anayiz la ki etwal la. W ap bezwen sitwon, po sitwon an, men gen moun ki konn fè, ki konn mete zès la, sa se po a, ok. 2 ou 3 nan yon dlo ki ap bouyi, ou kapab fè zès la tou ke ou graje l, epi l ap ba ou zès la, ok. Beurre, sik mawon ou blan, men mwen prefere mawon. W ap bezwen yon kiyè bwa e avèk sèl, yon penche sèl pou mete nan dlo a k ape bouyi a. So, mentnan m prale blende mayi a, w ap bezwen l byen konsantre pou kapab fè li. Ah bon, bon, kounye a la nou pral bwè akasan. Sa w ap fè la a? Sa k gen? Akasan an poko bon. Oh, talè, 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 talè. Ou fè akasan fè 2 jou ap tranpe, ok? Kounye a ou fin blende l, kounye a akasan an prè pou m bwè. Non, se kounye a nou pral prepare akasan an, paske kounye a nou pral mete l nan dife. Ah, twòp bagay, oh, ah. Non, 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 non. Kounye a nou pral mete dlo avèk po sitwon an, on penche sèl avèk kanèl pou l byen bouyi, epi ou pral mete kantite akasan ou vle pou w ka kwit li. Anben, anben, la bèl kwizin. M ap swiv ou, wi. Ann ale. Kounye a dlo ke nou te prepare a, ki genyen kanèl, po sitwon an avèk yon penche sèl. Mwen pran, this is half a cup, paske nou pa pral fè anpil, paske li reyèlman konsantre anpil, li ka ba w anpil akasan. Ok? So, n ap pran half a cup. Pi pandan ke w ap mete l, w ap bwase dlo a. Ok? Paske li pral konsantre. Dife w p ap tèlman wo. Epi la, w ap kòmanse kwit li tou piti, fò w gen pasyans pou w kapab fè l. E si w wè ke ou mete twòp dlo, ou kapab ajoute plis akasan tou. Ok. La, li merite un petit peu akasan. Vwala. Ok. Mentnan, nou ajoute un petit beurre. Toujou ap bwase l. Ok. Kounye a, w ap ajoute sik. W ap bwase li, toujou ap bwase l epi dife w pa tèlman wo. Gen moun ki mete lèt, si w vle w kapab ajoute lèt. Mwen menm m pa renmen l ansanm avèk lèt, ok. Sa se preferans pa m. Mentnan w ajoute esans. Epi, bon, akasan an prè la, ok, so nou pral mete li, se konsa ou vle akasan an, ok. Li pa tèlman pwès, li pa tèlman likid. Ok. Lè w ap sèvi akasan tou, fò w retire po sitwon an avèk kanèl la, paske w pa vle moun nan pou li ap pran yon kiyè epi li mòde kanèl la. Se pa enteresan ditou. Ok. Epi vwala. Bon. Epa w kòmanse. Sa a se vrè moun ayisyen an. Sa se yon Ayisyen k ap manje akasan. Bagay tan m ba li la non. Men fò w di m egzakteman kòman akasan ye. Dabitid lè m ap manje m pa pale, ok, bon pou nou tout k ap gade la, bon bagay. Sa se akasan Ayiti an m ap bwè la. Kòm nou konnen li, si se Ayiti, li t ap pran ti 4 pou 15. Bon, bò isi a se ti, you know, ti pen tranche a sa yo. But, bon bagay. Epi tou m ap tou di yon bagay. Please, pa rele m, pa text mwen, epi pa imo. Bon, nou di sa k ap fèt Philippe mèsi dèske li te vin goute akasan e li te avèk nou nan premye show ke La Belle Cuisine ap fè. Rete branche, gen plis resèt ki prale vini. M ap eseye m wè si se chak semèn ke nou ba nou yon resèt diferan. Ok? Mèsi.